31, le vèsè 5, n ap li nan vèsyon kreyòl la. Si coach nou deja nan pozisyon, kòm alakoutimé, l kapab li vèsyon anglèz la, à la gloire de Dieu. Gloire à Dieu. Ezayi 31, le vèsè 5, nou li pawòl la nan non Bondye ki gen tout pouvwa. Nan vèsyon kreyòl la, à la gloire de Dieu. Menm jan zwazo louvri zèl li anwo nich li pou l pwoteje pitit li yo, konsa tou, Senyè ki gen tout pouvwa a pral louvri zèl li pou l pwoteje lavil Jerizalèm. L ap pwoteje l, l ap delivre l, l ap pran defans li, l ap sove l. Pawòl Senyè a. Coach Noundia, over to you, si w an pozisyon, à la gloire de Dieu. Amen. Verse of the day, Isaiah 31, verse 5. Like birds hovering overhead, the Lord Almighty will shield Jerusalem. He will shield it and deliver it. He will pass over it and will rescue it. Amen. Amen. Glory to God. Byeneme frè m avèk sè m, nou tout ki se pitit Bondye, Bondye fè yon plan sali konplè pou nou. La a, nou genyen tèks la devan nou ki se Ezayi, ki se yonn nan gran pwofèt majè yo, ki pwofetize sou Izrayèl. E yonn nan bagay ke m renmen nan tèks la, Bondye pran yon bagay natirèl pou eksplike yon bagay espirityèl. Li di menm jan zwazo yo louvri zèl li anwo nich li pou pwoteje pitit li, konsa tou Senyè a gen tout pouvwa, l ap louvri zèl li pou l pwoteje lavil Jerizalèm, l ap pwoteje, l ap delivre, l ap pran defans, l ap sove. Sètadi wè Senyè a nonplis li fè pwovizyon pou l pwoteje nou, li fè pwovizyon pou l delivre nou, li fè pwovizyon pou l defann nou, li fè pwovizyon pou l sove nou. Sa a, Bondye ban nou yon sali ki konplè. Bondye pa sèlman pou l pwoteje nou, men li la pou l delivre nou. Li pa sèlman la pou l delivre nou, li la pou l pran defans nou. Li pa sèlman la pou l pran defans nou, li la pou l sove nou. Sètadi, yonn nan bagay lè w gen Jezi nan lavi w, lè w ap mache avèk Bondye, se sa k fè otè a di, Jezi se tout bagay pou nou. Yonn nan bagay ke nou dwe konnen nan tan ke n ap viv la, nou menm ki se kretyen, nou nan dènye tan. Akoz ke nou nan dènye tan, nou bezwen mete konfyans nou nan Bondye, ki se yon Bondye ki souveren. Li se yon Bondye ki omnisyan, ki konn tout bagay. Li se yon Bondye ki omnipotan, ki kapab fè tout bagay. Li se yon Bondye ki omniprezan, ki tout kote alafwa. Se sa k fè, nan tèks la, li bay pwofesi a pou Izrayèl e pou nou menm tou ki se kretyen, Bondye fè plan pou l pwoteje lavi nou. Paske se yonn nan bagay ke nou dwe konnen, avèk lavi ki nou ki kache an Jezikri de Nazarèt, nou pa yon moun senp. Nou se moun ki genyen anpil, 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 anpil enpòtans nan zye Bondye. Dayè, yonn nan bagay pou nou toujou chita ladan l, si Bondye kapab bay Jezi, yon sèl pitit li a, pou l vin mouri pou nou, ki sa l p ap bay pou nou? Se sa k fè sali ke Bondye ban nou an, se yon sali ki konplè, ki pa manke anyen. Se sa k fè, nou menm k ap sèvi Bondye, sa n dwe mande Bondye nan tan an, nou dwe mande Bondye plis lafwa. Paske lè nou gen lafwa nan Bondye, n ap konnen Bondye la pou l pwoteje nou, nenpòt sa, van e mare, nenpòt pandemi, nenpòt katastwòf, nou konnen nou se pitit Bondye, enben pwovizyon ke Bondye fè pou nou, l ap pwoteje nou. L ap pwoteje nou. Nenpòt sa ke n ap travèse, li la pou l delivre nou. E nan nenpòt konplo k ta mare sou do nou, nenpòt akizasyon ke yo ta fè sou do nou, dayè l di, tout am ki fòje kontre nou ap san zefè. Tout sa edmi ap fè, swa dan le mond natirèl, swa dan le mond sirnatirèl, Bondye, pa mwayen de Jezi Kris, ki se yon avoka pa ekselans, l ap pran defans nou. L ap epanye nou. Se sa k fè nou bezwen mete nou totalman dakò avèk sa la parole de Dieu di. Jan n t ap di moun yo legliz la maten an, nou menm ki nan Jezikri de Nazarèt, gen seri de priyè nou pa k ap fè yo ankò. Paske Bondye delivre nou, l delivre nou nèt. Bondye sove nou, l sove nou nèt. Bondye restore nou, l restore nou nèt. Bondye rele nou sen, se sa ke nou ye. Lè Bondye gade nou, Bondye pa wè nou antanke pòv pechè, li rele nou sen. Li rele nou jis paske lè l gade nou, l wè Jezi atravè lavi nou. Men pou nou benefisye de jistis Bondye a, pou nou benefisye de sentete Bondye a, nou menm nou dwe rekonèt kiyès nou ye. Sa dwe download nan lespri nou. Nou pa dwe konprann ke Bondye sove nou, nou menm jan avèk lemond, nou menm jan avèk payen yo. Non, nou diferan. Se sa k fè l rele nou limyè. Nou diferan de tenèb. Se sa k fè l rele nou sèl pou nou bay mond lan gou, sètadi Bondye envesti nan nou pou nou rekonèt kiyès nou ye, poukisa nou sou tè a, ki misyon ke nou genyen. Se sa k fè li enpòtan, byeneme, pou nou kapab konprann, nou menm ki se pitit Bondye, menm lè nou wè latè ap boulvèse, menm lè nou tande tout bagay k ap pase, Bondye garanti nou pou l pwoteje nou. Li garanti nou pou l delivre nou, li garanti nou pou l defann nou, e l garanti nou pou l sove nou. Sètadi gen bagay manman pa ka fè pou ou, gen bagay papa pa ka fè pou ou, men Bondye kapab fè l. E akoz 4 pilye sa yo, l ap pwoteje, l ap delivre, l ap epanye w, l ap sove, ou bezwen kite zye w fikse totalman sou Bondye. Ou dwe konn kiyès ou ye, avèk kiyès w ap mache. Ou dwe konn nan kiyès ou kwè, poukisa w deside mache avèk Bondye. Èske w vin mache avèk Bondye se paske w tande moun ap pale de Bondye men w pa janm fè eksperyans a Bondye? Non, se lè w fè eksperyans a Bondye w ap konnen kiyès Bondye ye e pa gen anyen k ap kapab fè ou fè bak. Paske w konnen Bondye w la, li la pou pwoteje w, li la pou l delivre w, li la pou l epanye w, li la pou l sove w. Aswè a, mwen vle ankouraje yon zanmi, malgre tout sa w wè k ap fèt atravè lemond, akoz ke w se pitit Bondye, Bondye fè pwovizyon pou w aswè a. Li fè pwovizyon pou l pwoteje w nan danje a. Paske gen anpil moun k ap travèse de moman difisil. Gen anpil moun, si se pa lemonn envizib ki kanpe kont yo, se lemonn vizib. Gen anpil moun, si se pa zanmi ki kanpe kont yo, se fanmi. Men Bondye ba ou garanti, ou menm ki nan Bondye, li la pou l pwoteje ou. Se sa k fè l di nan Sòm 91, Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Moun ki kache anba zèl Bondye, kapab di se Bondye k tout pwoteksyon. Pandan ke Izrayèl t ap konnen de moman difisil, pandan ke malgre pèp jwif la yo t ale lwen Bondye, yo te nan dezobeyisans, enben pwofèt Ezayi te fè yo konnen menm jan zwazo a li louvè zèl li pou l pwoteje nich li, se konsa Bondye, malgre enfidèl Izrayèl, malgre enkonpreyansyon Izrayèl, Bondye ouvè zèl li pou pwoteje Jerizalèm. Malgre tout destriksyon ki pral genyen, men Bondye pral repare. Bondye se yon reparatè l ye, l ap repare, l ap, lè l fin repare, l ap pwoteje Izrayèl. E pandan ke m ap pale a la, malgre tout sa w wè Ayiti ap konnen, Bondye fè pwovizyon pou l pwoteje nasyon an. Bondye fè pwovizyon pou l defann nasyon an. Bondye fè pwovizyon pou l delivre nasyon an. Bondye fè pwovizyon pou l sove nasyon an. Men nou bezwen kwè sa. Nou bezwen konnen sikonstans yo, sitiyasyon ke n ap travèse yo, yo pa konpare avèk pwoteksyon ke Bondye ap bay. Yo pa konpare avèk delivrans ke Bondye ap bay. Menm jan, tèks sa la, moman sa a, Izrayèl t ap konnen de moman difisil. Izrayèl t ap konnen de moman difisil, men Bondye te di, M ap pwoteje Jerizalèm, m ap pwoteje Izrayèl, m ap pwoteje Pòtoprens, menm jan w wè Pòtoprens ap konnen de moman difisil la, enben Bondye fè pwovizyon pou l pwoteje paske l gen moun pa l. Li gen moun pa l, li gen moun pa l, li gen moun pa l, akoz ke nan nasyon an Bondye gen moun pa l, enben nasyon an pa ka gaspiye. Aswè a, m ankouraje w pandan ke w nan dimanche de la famille, ou bezwen konnen antanke pè de fami, mè de fami, pou kanpe pou Bondye. E lè w kanpe pou Bondye, Bondye ba w garanti l ap pwoteje fanmi w, l ap delivre fanmi w, l ap pran defans fanmi w, l ap sove fanmi w. Mwen pa konn nan kisa ke w te tonbe antanke mè de fami, pè de fami, men resezi w. Paske Bondye fè pwovizyon pou l pwoteje w aswè a, li fè pwovizyon pou l defann ou aswè a, li fè pwovizyon pou l sove w aswè a, li fè pwovizyon m di w aswè a. M ankouraje w avèk pawòl Bondye, tout moun ki kwè, tout moun ki kwè nan pawòl sa yo, l ap manifeste nan lavi w. Paske yonn nan bagay ki genyen, lè ke w ap sèvi Bondye, Bondye ap atann èske w kwè. Èske w kwè se Bondye ki kapab pwoteje w? Se sa k fè l di, mieux vaut chercher un refuge en l'Éternel que de se confier à l'homme, mieux vaut chercher un refuge en l'Éternel que de se confier au grand. Paske nan sa ke w ye a, se sèlman Bondye ki ka pwoteje w. Nan sa ke w ye a, se sèlman Bondye ki ka delivre w. Paske n ap viv nan yon mond, tout moun gen pwoblèm, tout moun gen difikilte, men se Jezi ki gen solisyon a tout pwoblèm. W ap viv nan yon mond, anpil maladi kouvri sifas la, men se Jezikri kòm Jewova Rafa ki geri tout maladi. W ap viv nan yon mond kote anpil moun enkyete yo, pa gen lapè, men Jezikri de Nazarèt, li se Jewova Chalòm, se li k ap bay lapè. Sa loni pa ka fè a, Jezikri kapab fè l. Sa OEA pa ka fè a, Jezikri kapab fè l. Se sa k fè l pran otorite li, li di, M ap pwoteje Jerizalèm, m ap pran defans Jerizalèm, m ap sove Jerizalèm, m ap delivre Jerizalèm. Aswè a, byeneme frè m avèk sè m, nan Boss Ben Ministry, Bondye fè pwovizyon pou l pwoteje w Boss Ben, ou mèt avanse. Bondye fè pwovizyon pou l delivre w Coach nou di w mèt avanse. Bondye fè pwovizyon pou l pran defans ou. M pa konn kote ènmi an te akize w. Kòman ènmi an t ap lonje dwèt sou ou. Men yonn nan bagay pou kounye a pou kanpe pou di pa gen kondanasyon pou ou menm ki nan Jezikri de Nazarèt. Paske avoka nou an ki se Jezikri de Nazarèt, li fè pwovizyon pou l pran defans nou. Bondye fè pwovizyon pou l pran defans ou, Apot Anderson. Bondye fè pwovizyon pou l pwoteje w, Sè Denise. Pastè Ferdinand, Bondye fè pwovizyon pou l kapab sove w. E Bondye pa ba w yon sali enkonplè, men l ba w yon sali konplè. Anndan sali a, Bondye ba w wayòm nan, anndan wayòm nan se yon package li ye, gen tout sa w bezwen anndan wayòm nan. Anndan wayòm nan gen tout sa ke w bezwen, se sa k fè Jezi di nan Matye chapitre 6 la, chèche premyèman wayòm nan. Depi w anndan wayòm nan, enbyen tout sa ke w bezwen se rale l anndan wayòm nan. M toujou di moun yo sa, anndan yon wayòm pa gen lapovrete, paske lapovrete sòti de la malediksyon. Anndan wayòm nan pa gen maladi, paske maladi sòti aprè peche. Anndan wayòm nan se lavi, anndan wayòm nan se sante, anndan wayòm nan se pwosperite, anndan wayòm nan se sentete, anndan wayòm nan se imilite, anndan wayòm nan se jistis. Se sa k fè nou bezwen konnen lè nou nan wayòm Bondye a, nou nan yon wayòm ki domine tout wayòm terès yo. Si lemonn ap plenyen, kretyen pa ka plenyen. Si lemonn twouble, kretyen pa ka twouble. Si lemonn boulvèse, kretyen pa ka boulvèse, paske nou anndan yon wayòm ki gen Lewa dè wa, le Senyè dè senyè, ki di nan Filipyen 4 vèsè 6, pa bay tèt nou pwoblèm pou anyen, men nan tout bagay fè konnen bezwen nou a Dye, paske nou gen yon Bondye ki pou pwoteje nou, nou gen yon Bondye ki pou delivre nou, nou gen yon Bondye ki pou sove nou. Aswè a kote ke w ap tande m, nou konnen nou nan yon fen tan. La parole de Dieu dit dans dènye tan bagay yo t ap difisil. Men tan an difisil, li pa difisil pou kretyen, paske Jezi te di l avèk nou jiska la fen di mond. Akoz ke l avèk nou jiska la fen di mond, nou pa mèt tèt nou. La parole de Dieu dit dechaje sou Bondye tout kap, tout sousi nou yo, tout pwoblèm nou yo. Li menm li gen kapasite nan tan difisil la pou l pran swen nou. Li menm li gen kapasite nan tan difisil la pou l pwoteje nou. Kote ke w ap tande m nan peyi Dayiti, Bondye gen kapasite pou l pwoteje w. Menm lè w pa gen gouvèneman, w pa gen polis, ou pa gen lame, men antanke se pitit Bondye w ye, li di yon grenn cheve nan tèt ou p ap rache san pèmisyon l. Amen. Li fè pwovizyon pou w, li di l ap delege lame zanj li yo pou pote w nan men w pou pye w pa frape sou oken wòch. Se vre pa gen dirijan, se vre bsap fayi, se vre polis nasyonal la fayi, men w gen Bondye ki la pou pwoteje w. Se Bondye k ap pwoteje w nan tan. Pa gen kote w ye sou latè w epanye, menm lè w te Etazini, w te Kanada, w te Lafrans, depi w sou latè san Jezi, ou pa anba pwoteksyon. Depi w sou latè san Jezi, ou pa anba pwoteksyon. Paske le monde entier est sous la puissance du malin. Amen. Le monde entier est sous la puissance du malin. Sètadi, byenneme frè m avèk sè m, aswè a, m ankouraje w, ou menm ki san Jezi, pi gwo kado w kapab ofri tèt ou menm k ap tande sou Facebook la, k ap tande sou Instagram, sou TikTok, sou radyo yo, pi gwo kado w kapab ofri tèt ou nan Dimanche de la famille, se aksèpte Jezi. Se aksèpte Jezi pou w kapab jwi pwoteksyon ke l bay la. Se aksèpte Jezi pou w kapab jwenn delivrans ke l ap bay la. Se aksèpte Jezi pou w kapab jwenn defans ke l ap fè a. Se aksèpte Jezi pou l kapab sove w a. Paske lè w se pè de fami, ou se mè de fami, li di, crois au Seigneur Jésus, tu seras sauvé, toi et ta famille. Byeneme frè m avèk sè m, aswè a m konsidere w, m konseye w, il est temps pou kapab bay Jezi lavi w. Se pi gwo kado w kapab ofri tèt ou. Paske mond lan, li pyeje. Mond lan boulvèse. Men lè w gen Jezikri de Nazarèt, li di w ap mache nan dife w p ap boule. W ap travèse gwo dlo yo, yo pa ka pote w ale. Li di, 1000 tonbe de ton kote, 10 000 a ta dwat, anyen p ap rive w paske w kache anba zèl Bondye. Byeneme frè m avèk sè m, se pa yon fab, se yon reyalite, se pa jan w wè l la, se jan w kwè l la. N ap viv nan yon monn kote ke ou bezwen Jezi. Ou bezwen Jezi frè m, ou bezwen Jezi sè m, ou bezwen Jezi. Si w wè malgre tout sa ke k ap fèt, ou wè w vivan, se paske Bondye li ba w yon pwoteksyon pou l mennen w a la repantans. Menm jan l di nan Women, Si w wè Bondye beni w malgre w ap mal viv, si w wè Bondye ba w manje malgre w ap mal viv, si w wè Bondye kraze sèkèy pou w malgre w ap mal viv, tout sa yo l fè yo pou yo pou l kapab mennen w a la repantans. Amen. Sètadi, byeneme frè m avèk sè m, aswè a, menm jan la parole de Dieu di Bondye ouvè zèl li pou l pwoteje Izrayèl, Bondye ouvè zèl li pou l pwoteje nou nan Boss Ben Ministry. Se sa k fè nou di nou tout famiy ki nan Boss Ben Ministry nou pap konte kadav, nou pap konte espri daksidan, nou tout k ap sèvi Bondye, Bondye fè pwovizyon pou nou. Pou l pwoteje nou, pou l pran defans nou, pou l epanye nou e pou l sove nou. E lè l sove nou an, li di li konnen brebi l yo, li kenbe yo nan men l, pèsòn pa ka retire l nan men l. Amen. Nou Bondye konnen nou. Non nou ekri nan pla men Bondye. M ankouraje ou menm ki nan Bondye kenbe pi fò. Yes. Ou menm k ap sèvi Bondye, kenbe pi fò. Se pa moman pou tonbe nan apostazi, pou tonbe nan erezi, se moman pou kapab kite zye w fikse sou Bondye. Paske gen anpil fo pwofèt k ap leve pou kapab twouble w, ou bezwen atache w a la pawòl de Dye. Paske se nan dènye tan ke ou ye. Pandan ke w nan dènye tan an, gen anpil bagay lòm ap, lespri edmi an antre nan lòm pou fè. Paske yonn nan bagay ou fò w konnen, espri malen an, li malen an vre. Li malen. Men ou menm ki pa chita dan la pawòl de Dye l ap brè w. Ou menm ki pa kite lespri de Dye gide w, l ap brè w. Men tout moun ki gen Sentespri Bondye, ki konekte nan la pawòl la, menm jan l te di a Jozye nan Jozye chapitre premye vèsè 5, ke liv lalwa sa pa elwanye de bouch ou, medite l jou e nwi. Pou w kapab konprann ke lè edmi an vini pou l twouble w pou di, Dieu sait en qui j'ai cru. Mwen konnen nan kiyès mwen kwè. Menm lè l vini avèk blasfèm atè, l ap prezante w dè pastè blofè, dè apot blofè, dè evanjelis blofè, pou di se Jezi ki chemen an. Se li menm ki verite a. Se li menm ki lavi a. Modèl nou se Jezi. Nou pral antre dan lapriyè, men m ankouraje w aswè a, nan dimanche de la famille, pou kapab goumen pou yon modèl nan fanmi w antanke pè de fanmi, mè de fanmi. Paske l di, lè nou menm paran nou gen krent pou Bondye, timoun nou ap gran nèg nan peyi a. Li enpòtan, byeneme frè m avèk sè m, pou nou fè kè nou kontan, pou nou viv jan Bondye vle, paske Bondye di l ap ouvè zèl li pou l pwoteje nou. L ap ouvè zèl li pou l pran defans nou. L ap ouvè zèl li pou l delivre nou. L ap ouvè zèl li pou l sove nou. Ke Bondye beni nou, ke Bondye gade nou, ke Bondye pran swen nou. Mwen renmen nou anpil e fè kè nou kontan. Shalom, shalom. Amen, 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 amen. Alelouya. N ap di mèsi avèk apot Toby. Li manke egzakteman 4 minit.